Ayiti nan moman la Double Sito pa gen granmoun pa gen timoun non. Kòman sa? Tout moun granmoun monchè. Se vre. Oh oh bon rive Ayiti la timoun 4 an ap fè komès pou ede manman yo a papa yo wi. Rete. Ah bon gwo bagay map di w la, m rive Ayiti la m wè yon timoun, m wè timoun 3 zan ap mande nan lari a, poze yo keksyon sa k fè yo nan lari a, manman yo ak papa yo pa kapab, yo oblije pran lari a ap mande pou yo. Hay timoun sa yo gitan granmoun depi yo piti wi. La pa gen granmoun sa vle di vin soti la granmoun tounen timoun. Timoun menm granmoun. Menm gwo bagay map di w la. Ayiti nan moman la e gen nan men reziye wi. Gen moun Ayiti la lè yap fè manje la e minwi inè wi. Pou yo pa bay vwazinaj. E ou konn timoun andeyò yo gon jan. Tout jounen yap jwe. Kote yo wè k gen manje plis la e la yo rete. Gen moun ki pa fri lwil non. Moun nan annik mete dlo a epi nan menm dlo a li mete lwil, li met magi, li met tout bagay. Li pa fè bri wi. E gwo bagay map di w la wi. Peyi a di menn. Epi tout moun anvi vwayaje Ayiti nan moman la. Men m pa kont yo non paske vwayaje a bon tou. Paske yon moun ki fèt Ayiti ou mouri Ayiti lè ou fèt la men ou fèt ou Ayiti ou grandi Ayiti, li pa bon non. Ou egziste men ou pap viv.